Byenveni sou chanèl Tech Milo Resolve a, pa bliye si w poko abòne avèk chanèl la, fè sa kounya la, epi aktive ti klòch notifikasyon an, konsa pou pa rate pwochèn videyo ke nou pral poste sou chanèl la. Nan videyo nou pote pou ou jodi a, nou vin montre ou kòman pou kapab elimine oubyen efase ID nan yon telefòn Samsung Galaxy A03 Core. Core. Vwala, si n ap swiv la, mwen gen yon Samsung Galaxy A03 nan men m la. Si n al eseye konfigire l, n ap wè vrèman ke telefòn nan genyen yon konpte ID ladan l. Vwala. N ap konfigire telefòn nan an fransè, ann mete l an fransè. N ap fè demare. Ann aksepte tout. Je lis toutes les données. Nou fè swivan. Nou pral verifye vrèman pou n ka wè telefòn nan gen ID ladan. Nou wè la, li mande pou n kapab konekte nan yon rèd Wi-Fi. Pa bliye pou kapab fè pwosè sa, fò w genyen telefòn nan konekte nan yon rèd Wi-Fi. Vwala, m ap mete Wi-Fi pa m lan. Ou ka itilize yon lòt telefòn, yon moun ki gen telefòn, ou fè l pataje entènèt avè w. Ou p ap gen pwoblèm. Vwala. E n ap konfigire l pou l kapab wè ke telefòn nan vrèman genyen ID ladan l. La mwen mete Wi-Fi pa m lan la, nou wè. Recherche des mises à jour. Tann kèlke minit pou n kapab wè vrèman ke telefòn nan genyen ID ladan. Se trè fasil, se trè fasil, yon metòd trè fasil. Mwen vini avè l pou nou kapab elimine oubyen efase, retire ID nan yon telefòn Samsung A03. Se yon metòd ki trè, trè, trè fasil. N ap ret tann. Paramètres de votre téléphone. Vwala, la, n ap di nou p ap kopye. Receive vérification des informations. Vwala, nou wè telefòn nan gen yon chema ladan l. Si n ta eseye, nou pa konn chema ki te nan telefòn nan. Si n ta eseye pou met ID a tou, nou pa konnen ID a, vwala. Nou eseye ID a pou kapab wè vrèman ke telefòn nan gen ID ladan l. Vwala, la li mande pou n mete ID ki t ap itilize nan telefòn nan. Vwala, nou pa konnen l. Vwala, n ap retounen dèyè. N ap retounen nan paramèt Wi-Fi a la. La, lè n rive la, nou pral nan ti granaj ki anlè a, ti awouste ki anlè a. Nou prale nan kòd QR. Vwala. Nou prale nan Navy la, la, cha, nan sa k an mitan la. N ap fè aktive, n ap aktive l. N ap aktive sa a. Nou fè aktive. Vwala, nou pral nan ti lèt asoul ki anba a, lèt ble a, la a. Nou klike sou sa. Vwala. Nou pral nan 3 ti pwen ki anlè tèt la, sou kote adwat la. N ap fè pataje. Nou fè l nan pataje. L ap prezante konsa, vwala. Nou wè kòman l prezante. Nou pral peze bouton ouvri a. N ap peze l yon fwa, epi n ap tounen repeze l ankò. Vwala, ann swiv. N ap ba bouton ouvri a, kòmsi nou t ap e pa fèmen telefòn nan nèt, nou peze l yon klik, nou tounen peze l ankò. Vwala, lè l la konsa, nou peze yon fwa, nou tounen peze l ankò. Vwala, nou wè li voye nou la. Kounye a la, nou prale nan Google Go. Google Go. Vwala, n ap di itilize san kwent. Nou pral nan sa anba a, nou p ap itilize kwent pou kapab voye nou. E nou di ok. N ap klike nan dezyèm lan la pou n kapab al nan Google Chrome. N ap ba l nan 3 ti ray ki anba yo, 3 ti lin ki anba yo la a. 3 ti lin sa a. N ap di ouvri navigatè. N ap ouvri Google Chrome lan. Vwala, nou fè aksepte la. Nou di non. La, nou prale la. Vwala. Si n ap swiv la, n ap ekri GSM, GSM Prime, Prime, GSM Prime, GSM Prime, n ap ekri sa la, GSM Prime pwen online, epi n ap mete yon ti ba ladan l. Swiv kòman m ap ekri l pou nou. E m ap kite l ekri nan pantaj la pou n ka wè kòman l ekri, dekwa pou n kapab fè sa trè fasil. Se trè fasil. Vwala, n ap ekri Prime, GSM Prime, pwen, n ap met pwen, pwen online, GSM Prime online, n ap mete yon ti ba paralèl kouche a, n ap fè l, vwala. Kòman l ekri nan ekran an la, n ap wè kòman l ekri. Aplikasyon. Vwala. N ap ba l nan antre, nou ap fè rechèch, ale, l ap prezante nou sa a, vwala. Nou prale kote ki di bloke pantaj, n ap ba l nan ouvri, nan ouvri la, n ap swiv, ba l nan ouvri, n ap prale, n ap fè, ann fè yon chema, ann mete yon chema, vwala, nou pral konfigire se la a pou n swiv byen. Nou ka fè l yon premye fwa, yon dezyèm fwa, yon twazyèm fwa, jiska yon senkyèm fwa. Mwen fè l yon premye fwa, nou wè li pa bon. Yon premye fwa, li pa bon. M pral retounen fè l ankò. M pati pou dezyèm fwa a, nou repete l. Yon dezyèm fwa, nou wè l pa bon, li di fèmen aplikasyon an, n ap fèmen. N ap tounen al, n ap fè retou, si l ta prezante w konsa, nan ti flèch la, w fè retou. Epi m pral ouvri, bloke pantaj la ankò. N al nan chema ankò, n ap retounen mete l ankò. Mwen fè swivan, mwen repete l, mwen fè swivan, nou wè li poko asepte l. Nou nan twazyèm fwa la. Mwen retounen fè l ankò. Nou pral pou katriyèm fwa. Nou wè li pa bon toujou. N ap retounen fè l ankò. Nou pral pou senkyèm fwa sèt fwa si. Nou fè l. Vwala. Nou wè li pa bon toujou. Mwen prale pou yon sizyèm fwa. N ale. Nou repete l. Vwala. La, nou wè l asepte l. La, li asepte, li pran chema nou mete a, nou fè j'accepte, vwala, nou fè ok. Kounye a, nou kapab retounen dèyè, nou retounen, nou retounen nèt, nou pral nan konfigire telefòn nan, pral demare l ankò, redemare telefòn nan, vwala, ann swiv, nou fè demare, nou asepte kondisyon yo, nou fè swivan. Ann ret tann pou nou wè sa k pral pase. Nou gentan konfigire yon chema, paske toutalè a nou wè l te mande pou nou te mete yon chema ke nou pa t konnen l. Kounye a nou sot konfigire pwòp chema pa nou. Vwala, nou pral eseye mete l la pou nou wè. Ann eseye met sa n te fè a pou nou wè. Sa se chema sa n te fè. Ann ret tann, ann swiv. N ap swiv, n ap swiv. Nou wè l ap verifye. Vwala! La, li di inyore, la nou ka inyore pou n, nou pa bezwen kont Google la. Vwala. Se trè trè fasil pou kapab elimine kont te al di w nan yon telefòn 03. N ap prepare telefòn nan. Ret tann kèlke minit. Vwala. Nou fè inyore ankò. Nou fè swivan. La, nou pral fè tèmine. Vwala. La, nou wè nou retire ID ki te sou telefòn nan. Si w vle, ou ka tou kite chema sa k sou li a, oubyen si w vle, ou ka al nan paramèt telefòn nan, ou elimine chema a, pou l pa genyen pyès kle sou li menm. Ben, se tout sa nou te gen nou te pote nan videyo pou jodi a. Pa bliye abòne avèk chanèl la, aktive ti klòch notifikasyon pou pa pèdi pwochèn videyo.